Bonjou, bonswa, byenvini nan FBPJL, fè bagay pou gen lajan. Nou gen yon podcast ki se podcast FBPJL kote ou kapab aprann sou zafè ekonomi. Jodi a nou pral pale yon tèm ki ase enteresan ki se l'économie de l'attention. Anndan ekonomi de l'attention nou pral wè yon pakèt tèm ki ekstrèmman enteresan, trè enpòtan. Nou pral wè kaptoloji, nou pral wè le capitalisme mental, nou pral wè la publicité, nou pral wè la viralité, nou pral wè la konsyans, nou pral wè adiksyon. Rapid vit, ann defini kisa ki ekonomi de latansyon pou ou. Lekonomi de latansyon, nou wè 2 mo, ekonomi e atansyon. Ekonomi se echanj ki genyen antre 2 moun lè yo achte yon pwodui. Oubyen ekonomi tou se yon sòt de mache a nivo nasyonal ou entènasyonal kote 2 patnè oubyen 2 peyi oubyen plizyè peyi ap fè echanj de pwodui pou lajan e lajan pou pwodui. E atansyon se je w, bouch ou, zòrèy ou e menm pafwa nen w e menm pafwa kò w e menm pafwa sa w panse ki se atansyon. Ban m ilistre atansyon pou ou, pou w kapab byen konprann sa sa vle di atansyon. Lè yon moun di prete m atansyon, sa vle di moun nan ap di w pou w tande sa m ap di w la oubyen pou w gade sa m ap fè w la. M ap pran l nan yon sans ki pi laj ou kapab konprann. An nou di w nan lari, w ap mache, epi britsoukou, tout bagay ki te ozalantou detounen pa yon bri ou tande dèyè do w, lè w vire gade, ou wè se yon aksidan vwati ki fèt, e otomatikman tout moun ki t ap fè bagay ki nòmal, kite aktivite yo t ap fè a pou yo ale al pote sekou, èd a moun ki anndan machin sa ki fè aksidan sa. E tan moun sa yo kite nan bagay pèsonèl yo t ap fè a, enben tan sa a pa vin enpòtan ankò. Sa k pi enpòtan pou moun sa yo, tan moun sa yo se sove lavi. Sa vle di, sove lavi pi enpòtan ke aktivite moun t ap fè a. Sa ki atansyon. Kounye a nou pral wè kòman ekonomi de atansyon, kote l soti, kote l vini. Enben, ekonomi de atansyon an soti dan lèzane 1900 oubyen o ventyèm syèk avèk yon patnè ki rele Jean Gabriel. Misye di konsa, li ta sipoze fè biznis li byen mache, li ta sipoze fè endistri l pi byen mache, piske gen radyo, gen televizyon, misye pral kreye yon fame ide misye genyen, misye pral mete l sou pye, misye di, kisa nou panse si m ta pran atansyon moun, m detounen l, m pote yon òf ba moun sa? Kisa misye vle di? Misye tou vle di kòman l kapab chanje fason yo fè piblisite. Enben, misye di konsa ke li pral nan pwogram televizyon, nan pwogram radyo, li pral fè pwogram yo ap mache, pandan w rive nan mitan pwogram nan, li pral ofri w yon pwodui, li pral ofri w yon sèvis. Enben, se la ekonomi de atansyon kòmanse, e gen yon nèg ki vin avèk ide sa pi byen toujou an 1971, misye rele Herbert Simon. Herbert Simon di konsa ke abondans enfòmasyon kreye yon mank, enben sa pou nou fè, se pou nou vann enfòmasyon nou genyen an, paske atansyon moun yo kapab monetize. Enben kisa sa vin fè? Enben de gran antrepriz kòmanse vin kreye, de chèn televizyon nou te konn alepòk, gwo BBC, NBC, eksetera, enben yo kòmanse kreye kokennchenn endistri sa yo, yo kòmanse ap bay enfòmasyon, bay nouvèl, e pandan y ap bay enfòmasyon, bay nouvèl, y ap glise yon seri de òf nan enfòmasyon yo, y ap glise yon seri de pwodui, yon seri de sèvis nan enfòmasyon yo pou fè moun vin achte. Enben, sa k te pase, enben, apati de 1971, 75, 1980, yon pakèt endistri kòmanse devlope, moun ap achte, moun ap kreye. 1990 yo kòmanse antre, kòmanse gen gwo envansyon ki fèt, telefòn, entènèt rantre nan jwèt la, konpitè antre nan jwèt la, avèk ti mesye ki rele Mark Zuckerberg yo, enben kisa nèg yo al fè? Y al etidye yon bagay ki rele newosyans. Enben kisa yo wè? Yo wè ke newosyans ou, nou gen yon bagay ki rele dopamin, enben kisa ti mesye yo fè avèk plizyè egzèsis yo mete rat nan laboratwa pou yo wè kòman yo kapab doze dopamin yo, enben yo itilize menm teknik sa ke anpil fwa lè y al nan kazino, yo wè kòman moun yo reyaji, lè w al nan kazino kòmanse jwe, ou jwe ou gen ou pèdi, premye fwa ou pèdi, ou mize ou pèdi, dezyèm fwa ou pèdi, ou mize twazyèm fwa ou pèdi, ou mize katriyèm fwa ou pèdi, ou mize senkyèm fwa ou pèdi, ou mize sizyèm fwa ou pèdi, ou pran yon dènye chans setyèm fwa ou mize, ou genyen, lè w genyen wè w genyen, tout kòb ou te wè ou pèdi a ou gentan rekipere l nan yon sèl fwa, enben ou ta prale nan setyèm fwa ou kontinye jwèt la. Enben, la ti mesye yo wè ke yo kapab doze dopamin nou, enben kisa yo fè? Yo kreye yo yon sòt de algoritm pou yo fè plis tan ou genyen ki rete sou rezo sosyo, se plis tan y ap. pwopoze w yon òf, se plis tan y ap pwopoze w yon piblisite, se plis tan w ap genyen pou achte yon pwodui petèt nan yon mwa oubyen nan 2 mwa. Ebyen, kisa ti mesye yo vin fè? Yo vin kreye yon bagay ki rele piblisite de siblaj. Ebyen, piblisite de siblaj, kisa l ye? Se yon fabrikman de konsantman. Nou wè mo fabrike, ou pa te vle, men yo fabrike konsantman. Kòman yo fabrike konsantman w? Ebyen, se yon pwodui ou wè ki pase nan devan je w plizyè fwa, se yon sèvis ou wè ki pase devan je w 4, 5, 6, 7, 8 fwa, ebyen, ou deside achte l. Se sa k fè, le pli souvan, yon pwodui ou wè sou entènèt ki te nan piblisite, nan ekran telefòn ou, sandout w achte l, a 80 pousan se pa yon pwodui ou gen nesesite pou li. Ou gen anvi, yo kreye yon anvi, yo kreye yon fabrikasyon de konsantman pou achte pwodui sa. Ebyen, kisa ti mesye yo fè? Yo kòmanse ap teste la publicité de ciblage. Ebyen, kisa yo fè? Finalman, yo kreye des stimulus, piske yo pral monetize sa y ap fè a, piske piblisite a se pou achte, ebyen, toutan gen plis lajan, se toutan konsomatè a, se toutan pwodiktè a gen anvi pou l kreye plis. Piske se konsa, ebyen, ti mesye yo kòmanse lage piblisite de siblaj nan kò moun. Ebyen, pandan y ap lage piblisite de siblaj, gen yon bagay ki vin devlope ki rele viralite. Viralite sa li ye, se emosyon, atire atansyon, course au message. M eksplike l, emosyon, ou bezwen, lè w pibliye yon videyo, ou wè videyo w viral, ebyen, depi w wè videyo w viral, ou pral klike sou paj ou wè videyo sa viral pou konnen plis de li. Yo kreye nan ou pou vin emotif a la viralité. Ebyen kisa ki fè? Ebyen sa atire atansyon w, ou pral klike sou paj ou wè ki viral la. Tout paj ou wè ki viral, sandout ou ladan. Al nan tout paj ki viral sou rezo sosyo yo, tout gwo medya ki viral, ou sandout depi w te wè l yon fwa oubyen 2 fwa, w te wè yon videyo ki viral, ou pral swiv moun sa. Ebyen, ti mesye yo doze dopamin nou, yo doze entelijans nou, yo doze emosyon nou, yo fè nou konsa. E kisa l ye? Se course au message. Se pou di pandan gen viralite, gen la course au message. M bezwen mesaj mwen an viral, m bezwen plis moun tande l. Menm jan jodi a an Ikrèn, kisa k fè yo konnen Ikrèn? Se paske te gon course au message. Tout moun t ap pale de Ikrèn nan moman an, e nan moman an se te Ikrèn ki t an vòg. Tout premye chèn ki bay enfòmasyon sou Ikrèn, bay enfòmasyon sou Vladimir Poutine, bay enfòmasyon sou Joe Biden nan gè Ikrèn nan, se toutan gen plis moun ki pral gade videyo sa. Ebyen, nèg yo kreye la course au message, yo kreye la viralité pou ke yo fè ou rantre nan lojik emosyonèl sa, pou ke ou kapab vin vann atansyon, paske toutan ou vann atansyon, toutan w al gade yon videyo, se vann w ap vann atansyon, toutan w ap gade plis yon videyo, se vann w ap vann moun ou ye a, san w pa rann kont. E m ap pral ba w yon ti egzanp ki ase enteresan. Si w monte sou YouTube, ou fè 30 minit ap gade 3, 4, 5 videyo sou chyen, pwochèn fwa ou pral monte sou YouTube, nan demen oubyen nan 2 semèn ou pral monte sou YouTube, ou pral jwenn plis videyo chyen. Poukisa? Se paske ou te vann atansyon w. Ou gentan vann atansyon w, ou gentan montre ki tip de moun ou ye, ou gentan montre kisa w renmen. Ebyen kisa nèg yo fè? Nèg yo kòmanse ap kreye sa k rele des données personnalisées. Done pèsonèl la, yo sible moun ou ye, yo konnen ki moun ou ye a, pou yo fè yon de publicité de ciblage pou yo kapab rantre dans l'économie de l'attention, pou yo pran tout atansyon w, pou yo fè l tounen yon lajan. Se sa k fè o debi m te di w, bouch ou, nen w, je w, zòrèy ou tounen yon konsomasyon, tounen yon konsomatè, ebyen yo pran sa, yo vann ou. E plis ke sa, nèg yo kreye rezo sosyo, tout moun ka fè sa a yon echèl kèlkonk. Toutan ou gen plis abòne, toutan ou gen plis moun k ap gade w, se toutan ou gen chans pou fè lajan, se toutan ou gen chans pou gen plis vizibilite, se plis tan ou gen chans pou rekonèt. M pral ba w yon egzanp trè klè. Messi, Cristiano Ronaldo, prèske lemond antye konnen yo. Enben, moun sa yo koute dè milyon dola. Se pa pou san rezon w tande y achte Cristiano pou 200 milyon dola. Se paske Cristiano gen dè milyon de moun k ap gade l atravè lemond antye. Menm jan pou Messi, paske yo koute chè. Se kantite de vizibilite yo genyen, enben se kantite de moun ki prè a depoze lajan sou yo, paske la vizibilite tounen yon fòm de kolonizasyon mantal, ou vin tounen yon esklav de rezo sosyo, paske ou bezwen tankou XY, e XY li menm li pa bezwen konnen anyen de ou. Dayè se pou sa, se yonn nan rezon pou sa yo kreye rezo sosyo, se pou gwo peyi yo domine ti piti yo atravè de divètisman nimerik. M pral pran egzanp trè klè pou m montre w. Jodi a, si w parèt nenpòt kote ann Ayiti, ou di Ikrèn, tout moun ap konnen Ikrèn se yon peyi ann Ewop ki gen gè. Si w rive w di moun Poutine, tout moun ap konnen Poutine se yon nèg ki ap fè gè ann Ikrèn, ki ap wonfle moun, ki gen gwo pil zam nikleyè k ap fè koze. Si w pa rive ann Ayiti jodi a, ou di Joe Biden, ebyen tout moun ap konnen Joe Biden se prezidan Etazini an. Poukisa w konnen l? Se gras a enfòmasyon nimerik, gras a entènèt, gras a gwo chèn televizyon ki patou dan lemonn k ap bay nouvèl, ebyen ki ap kolonize mantal nou, ki fè sa. Menm jan si w rive ann Ayiti, ou pale de Boric, si moun nan pa politik, li p ap konn sa k Boric la. Boric se yon prezidan ann Amerik Latin, se prezidan peyi Chili. Si w rive ann Ayiti, ou di Manuel Lopez Obrador, pa gen moun k ap konnen kiyès ki Manuel Lopez Obrador la si moun nan pa nan fon nan aktivite politik. Ebyen, Manuel Lopez Obrador se prezidan Meksik. Si w rive ann Ayiti, ou di yon moun Nayib Bukele, li p ap konn kiyès ki Nayib Bukele. Nayib Bukele se prezidan El Salvador. Si w rive ann Ayiti, ou di moun nenpòt lòt prezidan ann Afrik, li p ap konn kiyès. Poukisa? Se paske li pa gen enfòmasyon sa yo, yo pa vann li enfòmasyon sa yo. Ebyen, les médias, les grands réseaux sociaux sont forme de colonisation pou yo vann nou yon seri de moun, pou yo vann nou yon seri de bagay, yo vann nou sa yo vle, yo di sa yo vle, e dèfwa, yo mete w nan dout pou konnen kiyès ki vrè, kiyès ki fo, paske tout enfòmasyon yo sanble e tout enfòmasyon yo melanje, piske ou antre nan dout, ou toujou bezwen konnen ki enfòmasyon ki vrè, ki enfòmasyon ki veridik, e dout sa fè ou rete ap chèche vrè enfòmasyon, e plis tan w ap pase sou rezo sosyo, tout tan w ap pase devan televizyon, se plis tan y ap montre w yon pwodui pou w achte, pou w vin tounen yon achtè, e atansyon, ou vin tounen yon konsomatè, ou vin tounen yon, e pa ou menm ankò antanke moun, antanke fizik, men se je w, nen w, bouch ou, zòrèy ou, ti mesye yo avèk sans ou, ti mesye yo ap itilize pou yo fè le maximum gain posib. E ti mesye Silicon Valley sa yo, Silicon Valley, lè n pale de Silicon Valley, Silicon Valley se kote yo konstwi tout sa ki gen pou wè avèk telefòn, avèk laptop, avèk gadget nimerik ki genyen. Enben, kisa ti mesye yo fè? Yo eksplwate, yo fè sa k rele yon anvoutman kolektif. Lè n pale de anvoutman kolektif, sa vle di se yon anvoutman medyatik. Yo kontwole, yo akapare lespri nou avèk anvoutman sa a. Toutotan y ap ba w enfòmasyon, fo e vrè, se toutotan w ap chèche plis konnen kisa ki fo, kisa ki vrè, paske lòm toujou bezwen konnen laverite sou yon sijè kèlkonk. E toutan n poko jwenn laverite, n ap antre nan yon etènèl rechèch pou nou abouti a satisfè dezi nou ki se satisfè le désir de connaître la vérité. Ebyen, l'économie de l'attention, se sa l fè, li kapte enfòmasyon, li kapte moun ou ye a, li kapte tout sa w genyen antanke espès pou li mete l sou baz de done, lèfini pou li al vann li avèk non sèlman a gwo konpayi, paske lè yo kenbe baz de done sa yo, yo vann yo a gwo konpayi, e konpayi an konnen kisa w bezwen li menm, li vin ofri w li an retou. Èske nou bezwen atansyon, nou bezwen moun konnen nou, nou bezwen fè yon bagay kèlkonk? Se poutèt sa, ann Ayiti, w ap wè anpil moun ap fè de bagay ki grav, anpil metye ap pèdi, anpil tankou metye jounalis la ap pèdi, anpil moun ak yon telefòn, avèk yon telefòn kèlkonk ki gen kamera, li kòmanse filme tout bagay li wè, e moun sa vin tounen yon jounalis banal, yon jounalis totalman inefikas, e moun sa tounen, lè l pa jwenn views, li kòmanse pale moun mal, li kòmanse denigre moun, li kòmanse fè yon seri de bagay ki pa bon. E jenès nou an tonbe nan sa, enben, kisa rezo sosyo oubyen l'économie de l'attention fè? Ben, l'économie de l'attention fè yon seri de jèn kòmanse ap vann tout pati entim yo, fè tout nenpòt kwa, fè kreye nenpòt videyo, kreye buzz, fè yo vann moun yo pa ye a pou yo vin moun yo p ap janm ye, enben, yo rantre nan tout vye salte pou yo kapab satisfè dezi ki se dezi de gen views, dezi de vann tèt yo antanke enfliyansè ki medyòk, enfliyansè ki totalman p ap regle anyen, enben, se sa ke l'économie de l'attention fè. L'économie de l'attention fè ke yon pakèt jèn tounen de moun ki vrèman, vrèman pa gen kapasite pou yo fè yon bagay kèlkonk, enben moun sa yo tonbe dan charabya, yo tonbe nan fè de bagay ki ekstrèmman grav, bagay ki ekstrèmman imoral pou ke yo kapab satisfè pwòp dezi yo ki se dezi de vann nenpòt sa li ye a, paske lè w fè yon videyo se vann w ap vann tèt ou, swa vann tèt yo oubyen pou yo bay manti, paske rezo sosyo gen anpil moun k ap fè fwod, enben yo ka prezante w nenpòt bagay sou fòm de piblisite, apre sa pou yo arnake w, paske gen anpil arnakè sou rezo sosyo, anpil arnakè ki prè pou fè nenpòt bagay pou yo kapab gen views oubyen pou yo kapab vann yon fo pwodui, yon fo sèvis kèlkonk. So ou menm fò w kapab byen enbi pou w byen detekte moun sa yo pou w pa tonbe nan move pratik, pou w pa tonbe nan moun ki viktim de sistèm, move sistèm ekonomi de latansyon. E Gen anpil moun k ale lwen pou di pou yo ta kapab repare oubyen pou yo ta kapab sove tèt yo de menas ki gen nan ekonomi de latansyon, paske ekonomi de latansyon nou sot wè l talè a, li kapab rann nou adikte, li kapab rann nou fè de bagay ki pa bon, li kapab rann nou tonbe nan depresyon, li kapab rann nou tonbe nan strès, sitou jèn adolesan yo, ou menm si w gen yon jèn adolesan fò w toujou siveye kisa l ap gade, èske konbyen tan l pase, paske gen yon etid ki fèt ki di apre 30 minit ou pase devan telefòn ou, otomatikman 31 minit lan vin tounen yon adiksyon ou kapab adikte paske lè w kanpe twòp devan yon ekran kèlkonk, enben apati de 30 minit, atansyon vin devye, atansyon yo kapab monetize l, atansyon vin tounen yon machandiz e atansyon sa, piske l vin tounen yon machandiz, ou vin dekonekte de vrè reyalite a, ou kapab tounen yon akwo, ou kapab tounen yon adik vè rezo sosyo e sa kapab pote depresyon, strès, maladi pou ou ke ou menm ou pa rann kont. Kite ti videyo sa pou wè jan yon jèn ki akwo avèk jwe jeu videyo kòman li manke tiye yon pwofesè. Gad ti videyo sa ki ekstrèmman enpòtan. Stupid. I'm gonna kill you! I hope she knows when I come back, she's gonna die. Nan ti videyo sa w sot ap gade a, w ap wè byen kòman jèn nan li menm li manke tiye dam nan, manke tiye pwofesè, paske pwofesè a pran yon Nintendo an plèn sal de klas kote l t ap jwe. Ben, misye pa rezone, jèn nan pa rezone paske sistèm li, newòn li gentan brile, newòn li gentan akwo a jwèt la, newòn li gentan pa ka fè yon rezonman ki nòmal. Enben se menm jan an pou ou tou, si w rete sou rezo sosyo, rete sou Facebook, rete sou Twitter, ou vin akwo ak li, ou kapab vin akwo san ke ou menm ou pa rann kont ke w se yon akwo. E kòman ou kapab fè, ki bagay ou kapab fè pou evite pou pa vin tounen yon akwo, pou pa vin tounen yon esklav mantal, pou pa vin tounen yon viktim total de sa k gen pou wè avèk ekonomi de latansyon, enben gen anpil moun ki fè de bagay ke m pral pataje avè w. Premye bagay moun fè, gen moun ki di mwen menm m p ap itilize rezo sosyo, menm gen moun konnen ki pa itilize rezo sosyo, e si l itilize rezo sosyo, se pou travay sèlman. Moun sa yo, m pa gen pwoblèm avèk yo, men mwen menm, li t ap preferab si w itilize rezo sosyo de fòm ki modere, paske lè w itilize l de fòm ki modere, sa kapab pèmèt ou gen plis aksè avèk lòt moun, sa pa pèmèt ou sosyalize w avèk lòt moun, sa pa kapab pèmèt ou gen bon relasyon avèk madanm ou, pitit ou, mari w, avèk antouraj ou, kòlèg travay ou, elèv nan lekòl ou. Enben, lè w itilize avèk moderasyon, ou pran yon tan pou pase sou rezo sosyo, yon tan pou jwe, yon tan pou fè yon seri de bagay, enben, li t ap sèn pou w kapab gen yon orè pou itilize pou fè sa. Dezyèm bagay moun ka fè ki ekstrèmman enposib, se fè ke lalwa an Ayiti, men pa gen an Ayiti, oubyen lalwa dans le monde, se paske poko gen peyi ki fè sa, pou yo entèdi moun fè kòb sou entènèt, oubyen pou yo entèdi piblisite. Gen paleman ki te pwopoze sa, men pa gen kenn gouvènman k ap fè l, pa gen kenn peyi k ap fè l, paske ekonomi ki gen nan rezo sosyo evalye a prè de plis ke 200 milya dola pa ane. Sa vle di, ou mèt mete nenpòt 10 ti peyi ansanm, enben, ekonomi ou wè k ap brase anndan rezo sosyo, li ka fè chak ane fè 10 ti peyi konsa, e pa 10 ti peyi ann Amerik di Sid non, 10 ti peyi ann Ewop, oke, fè ekonomi yo mache san pwoblèm. Sa vle di, pa genyen gouvènman ki pral mete, ki pral entèdi ke yo fè piblisite sou entènèt, e pa gen gouvènman ki pral entèdi moun vann yon pwodui sou entènèt. E si yo ta fè sa, yo ta pral ede yon pakèt jèn, paske se paske gen lajan sou entènèt ki fè anpil moun ale sou entènèt. E yo te ka kite entènèt la sèlman pou nou kominike, pou nou divèti, pou nou pataje, eksetera. Men avèk on limit, menm jan Lachin fè l la. An Chin, 2 zèdtan sèlman yo ba w o maksimòm pou on timoun ki nan laj de 14 a 21 an pou l gade TikTok. Apre 2 zèdtan, TikTok la ap bloke sou telefòn ou jis demen maten ankò w ap ka gade. Poukisa? Enben se pou yo kapab kontwole jenès la, pou jenès la pa gade nenpòt malpwòprete. Pou gouvènman chinwa a, enben se pou ou gon limit pou gade pandan jounen an, 2 zè tan maksimòm. E yo pa aksepte ou pibliye salte, tankou moun k ap danse, moun k ap fè lòbèy, moun k ap fè. Non, yo pa montre sa yo nan TikTok chinwa. TikTok chinwa, yo mete de videyo edikatif. Kote lè timoun nan prale, li kapab gade kòman l kapab kreye laptop sa, kòman l kapab kreye gadget sa, kòman l kapab kreye mikwo sa, kòman l kapab kreye papye sa. Se videyo konsa yo mete nan TikTok timoun ki nan peyi Lachin. Yo pa mete TikTok kote w wè moun ap danse, l ap montre kilòt, l ap montre devan, live kote moun ap pale radòt, kote moun ap joure moun, moun ap denigre moun, moun ap fè, yo pa montre sa yo nan rezo sosyo, sitou nan TikTok Lachin. TikTok Lachin nan, se sèlman videyo edikatif, kote timoun nan ka pase maksimòm 2 zè tan pandan l ap gade videyo edikatif la, l ap kapab aprann. San dout yo fè videyo edikatif yo on ti jan fun, funny, pou timoun nan enterese gade l, pou l ka benefisye de sa l ap gade a. Ò nou menm an Ayiti, se medyokrite, se malpwoprete, se salte nou gade. Nou pa fè yon ijyèn mantal, nou pa fè yon ijyèn atansyonèl, nou pa fè yon ijyèn de rejè de fatra, menm jan fatra nan peyi Pòtoprens ka touye nou, oubyen nan vil Pòtoprens, nan kapital Pòtoprens la ka touye nou, enben se menm jan fatra ke n ap konsome touye nou san nou pa rann kont. Malerezman nou pa rann kont paske se toutan w ap antre nan salte, w ap gade salte, se toutan w ap vin pi pòv, e toutan w ap vin pi pòv, se toutan w ap vin pi esklav, e toutan w ap vin pi esklav, se toutan moun kapab itilize w pou fè sa yo vle paske w se yon esklav, ou se yon esklav mantal, ou se yon esklav ki totalman p ap regle anyen. Enben se 3 fason sa yo ou kapab evite. Premye fason an se dekonekte w nèt, m pa konseye l a 100 pou 100. Dezyèm fason, se leta ta pran responsabilite l, li ta elimine ke moun fè piblisite sou rezo sosyo ki ap totalman enposib paske sa jenere dè santèn de milya de dola pa ane pou konpayi sa yo. E twazyèmman, se metrize konpòtman w genyen anvè de rezo sosyo. FBPGL fè bagay pou gen lajan. W ap jwenn nou sou Spotify, podcast FBPGL. Podcast sa n ap fè l pandan tout ane a. N ap pote de tèm enteresan pou ou kapab envesti, fè lajan, pale de ekonomi e byen konprann mond w ap evolye a. Fè bagay pou gen lajan. Tchaw tchaw tchaw.